Zanmi m yo sa kap fèt kòman nou ye? Mwen salye chak moun ki pral gade videyo sa. E mwen di nou yon gwo kout salitasyon pou nou chak ki pral gade videyo sa. Espesyalman mwen salye marenn mwen ki se marenn Matid. Marenn Matid mwen salye w cheri. Bon bagay, map salye kèk zanmi e tèlke Manuel Séjour e Jeff. Sa fèt, Pè Nanfan, afè pam. Pastè Alfred, bon bagay. Pastè Alfred, nou kapab tande ti bri nan videyo a paske e bò lari mwen ye, e bò lari mwen te devan tout machin pase ap toujou gen bri. Videyo sa se yon videyo ki espesyal e m ap fè pou m kapab moutre marenn mwen ki se Matid Clerméis fè yon bagay, konsa tou mwen pral pataje l avèk kèk lòt zanmi paske m pral pibliye l sou paj Facebook mwen an epi tou m kapab pibliye l sou YouTube, konsa nou kapab aprann sa ke mwen vle moutre a ansanm avè m. Paske gen anpil moun ki pa konnen si yo ta gen yon kont oubyen 2 kont sou telefòn yo deja, kòman yo kapab kreye lòt kont sou telefòn yo. Ou gen aksè. Sa blan sa gen lap pèsiste m konsa mesye. Map travay. Eskize wi zanmi m yo m pral bloke l paske yap anmède m, m pral bloke l. Dakò? M pral bloke l. Pandan map fè videyo a banm tou bloke l paske l pap banm tan pou m fè videyo a. Lap pèsiste. M retire misye. Li pap fè sa. On lòt ap fè l men li menm non. M retire l. Li pa dwe ap pèsiste. Dakò. E gen anpil nan nou ki pa konnen kòman n kapab kreye plizyè kont sou telefòn nou. Lè n gen yon kont, de kont, twa kont, nou pa konn kòman pou nou kreye yon lòt ankò. Oubyen gen moun ki sèlman gen yon kont, li pa konn kòman pou l kreye yon lòt kont. Ou gen aksè pou kreye kantite kont ou vle sou telefòn ou an. Sa pral depan nonb de kont ou vin genyen an, e yo gen dwa pa ba w kreye sou menm sim telefòn nan, yo mande w fò w gen yon lòt sim, nimewo sa a, li gen twòp kont sou li, fò w gen yon lòt sim. Konsa tou, gen pafwa yo ba w opsyon pou kreye kont ata 100 nimewo telefòn. Ok, nou pral wè kòman sa se fè. Nou prale dirèkteman nan paramèt sou telefòn nou an pou n kapab wè kòman m pral fè demach yo. Marenn Matid, m panse ke w ap swiv mwen tou pou wè ke kòman m ap fè demach yo pou nou kapab kreye kont lan. Nou swiv mwen, n ap swiv mwen kòman m pral fè l. Mwen gen plizyè kont deja sou telefòn mwen an, mwen, m pa konnen. M gen anpil, m pa ka di nou ki kantite m gen paske m pa fin kontwole yo, men m anviwon 50 ou 60 kont. E nou pral wè la a, nou prale nan paramèt dirèkteman sou telefòn nou an. Men ni, paramèt. M antre nan paramèt. Lè m antre nan paramèt, mwen desann. Mwen desann, m ap, lè w antre nan paramèt ou desann, w ale nan kote ki make kont sovgade. Tande sa mwen di nou an wi. Men ni m panse ke n ap wè l la aprè done byometrik e sekirite a se li. W ale nan kont e sovgade. Kont e sovgade. M klike ladan l men ni, n ap wè l gen yon ti sin tankou yon ti kle ki di kont e sovgade m klike ladan l. Lè mwen klike ladan l, n ap wè la a anlè a m ale nan kont. M ale nan kont, egzakteman. Lè m rive nan kont, mwen desann. Mwen desann, mwen desann, mwen desann, mwen desann. Tout tan nou poko wè l di, kote ki di ajoute, ajoute kont lan, nou mèt kontinye desann. Lè m antre ladan l, mwen desann, nou wè la a di ajoute kont. Kounye a m ap klike nan ajoute kont. Egzakteman. Mwen klike nan ajoute kont, lè m fin klike nan ajoute kont, kounye a m prale kote ki make Google. M ap antre nan Google. Konprann, m antre nan Google. Klik, m antre nan Google. Pa bliye, ou menm k ap gade videyo a, pandan m antre nan Google, l ap fè verifikasyon dè enfòmasyon. Ou menm k ap gade videyo a, ou gen yon sèl bagay pou fè pou mwen, pataje l, like, abòne pou kapab ankouraje m nan sa ke m ap fè a. Ou menm ki gen yon pwoblèm avèk Facebook, avèk chanèl YouTube ou an, ou mèt di m sa w genyen an, m ap kapab fè yon videyo pou ou, espesyalman pou m kapab montre w pa egzanp, ou gen yon videyo sou chanèl YouTube ou a ki gen dwa dotè, ou ta renmen konn kòman pou retire dwa dotè a, m panse ke m ap kapab fè sa pou ou alèz alèz, san pwoblèm, san difikilte, oubyen kèk lòt ti pwoblèm. Ok. Mwen rive la. Si se yon kont mwen t ap konekte, m t ap antre kote ki di adrès imèl ou numéro de téléphone. M t ap antre la. Men pliske se yon kont m ap kreye, m ale la a. M vle nou swiv mwen byen. M ale la a kote ki di créer un compte. M pa ale la non, la se yon kont w ap antre, yon kont ou gen deja w ap antre l sou telefòn nan. Men la se pou kreye yon kont. N ale nan créer un compte. M klike ladan l. Lè w fin klike ladan l, l ap di pour moi. Li di pour moi oubyen w ap wè l di pour gérer mon entreprise. W ap pran pour moi. M pran pou mwen an, ki siyifi pou mwen, m klike sou li. Nou kapab wè la, l ap mache. La nou wè li di créer un compte avec, créer un compte Google. Wè la n ap wè li di non. Pa egzanp, kont m pral kreye a la, m ap met yon non. Mete. Ok, m ap met yon non ki se Botifa. Nan kont m pral kreye a, m mete Botifa. E m ap mete Botifa Pierre. Botifa Pierre. Ok, nou wè m mete Botifa Pierre. Lè m fin kreye Botifa Pierre, m ap fè ale. A vle di, paw la kapab di suivant oubyen suivant, dis-je, suivant oubyen enregistrer. Sa pral depan de jan paw la ap di l la. Mwen menm pa m nan pou mwen konsa. Lè nou wè nou fin fè suivant, l ap mande nou pou nou kapab genyen sa ki rele jou ke nou te fèt la. Mete Botifa fèt le 10. Mwa a, m ap mete Botifa fèt mwa jiyè. Ane a, m ap mete Botifa fèt 1990. Epi m ap pran la a, gade kote m antre a wi, kote ki make genre, mete homme. Ou ka kite paw la jan w vle. M ap mete femme paske mwen mete Botifa. M mete homme. Ou ka pran ki nenpòt. M ap mete homme, oubyen ou ka pran femme tou, ou menm ki konnen. Ou pran sa w vle, mwen m pran homme la. Lè m fin pran homme, n ap wè l moute la, epi gade kote sa a di la, mwen fè suivant. M vle nou swiv byen demach yo pou n kapab konprann. Lè nou fin fè suivant la, n ap wè li di Pierre Botifa a commercial gmail.com, epi n ap wè li di Boifa, wè la li di Boifa Pierre a commercial.com. A commercial gmail.com, eskize. Kounya la, nan de opsyon sa, w ap seleksyone ki nenpòt. A vle di, w ap kwoche ki nenpòt lè m di seleksyone, w ap kwoche. Pa egzanp, m kwoche sa anlè a. Lè m fin kwoche l, mwen fè suivant. Mezanmi, se son de bagay ki trè fasil. La! Men sa ki genyen, chak nou kreye kont yo, nou toujou ap gen pwoblèm avè yo, swa nou pèdi chanèl nou, swa nou gen pwoblèm. Ou menm ki gen yon chanèl YouTube, ou te bliye modpas la, modpas email ou te kreye l la, ekri m, m ap ede w. Di m sa anba videyo a, m ap ede w, m ap kapab, m ap ede w jere sa, m ap fè w rejwenn menm chanèl ou te genyen an. Depi w gen menm telefòn nan nan men w, ou te kreye kont lan sou li a, chanèl la te sou li a, m ap ede w jwenn menm chanèl ke w te genyen an. Depi w bliye modpas la, ou kapab ekri m, men depi w gen menm telefòn nan, m ap fè w jwenn li. Paske modpas enpòtan ou genyen nan email enpòtan lan, ou dwe toujou rezève l, ou dwe toujou konsève l paske w ap bezwen l pou itilize l. Depi w bezwen antre email la sou yon lòt telefòn, l ap mande w modpas la. Depi w pa gen modpas la, ou p ap kapab antre l. Enben ou menm ki bliye modpas la epi telefòn ou an nan men w, ou gen kont lan sou li, ou mèt ekri m sou 809 891 18 62, m ap ede w, oubyen vin anba videyo a di m sa, m ap fè yon videyo pou m kapab montre w kòman pou w fè sa. La m pral met modpas la. Nou wè ki modpas m pral mete la? M ap mete Botifa 2023. Mete Botifa, m ap mete Botifa 2023. Wè la, mwen mete Botifa 2023 kòm modpas mwen. Aprè m fin mete Botifa 2023 kòm modpas mwen, epi m fè suivant. L ap mache. N ap wè l ap mache la. Ya. Ok. Nou wè la li di ajouter un numéro de téléphone au compte. Au compte. Dis-je, excuse-moi, au compte. La, wè li di m, nimewo sa m tèlman gen kont sou li m pa konn si y ap pran l. Men m ka kreye kont lan san nimewo telefòn. Nan ka pa w la, m ap di w li pou w ka konprann mwen, mwen vle w konprann. Videyo a se espesyalman pou Mathilde Clermeus avèk lòt moun ki pral gade l yo paske m pral pibliye l. Mwen vle nou konprann. Nou wè la a, pliske mwen gen anpil kont sou nimewo sa a, m p ap pran l ak nimewo paske yo p ap ban m pase. Men ou menm, Lè w rive la, si w pa gen nimewo telefòn ou pa anrejistre avèk premye kont ou genyen an, li p ap moute. Depi l anrejistre deja, l ap moute. Lè l moute la, w ap tou pran swivan. W ap fè swivan epi l ap tou anrejistre. Si w pa genyen l anrejistre sou premye kont ou genyen deja a, w ap klike la a, nan mitan la, w ap met nimewo telefòn ou an. W ap mete nimewo telefòn ou an. Apre w fin met nimewo telefòn ou an, w ap fè swivan. Men pa bliye w ap chwazi drapo peyi kote ou ye a. Kòm l ap tou moute nan peyi kote ou ye a, epi w ap met nimewo telefòn ou, w ap fè swivan. Si ke ou gen anrejistre sou premye kont ou gen sou telefòn nan, w ap wè l ap moute dirèkteman, imedyatman ou fin fè sa, ou p ap bezwen. Epi w ap annik fè swivan. Mwen menm nan ka pa m nan, kòm mwen gen anpil kont sou telefòn pa m nan, sou nimewo sa a, yo p ap ban m pase, m ap kreye l san nimewo a, m ap fè inyore, a vle di m ap inyore nimewo a, m ap ale, kòman ou di sa, m ap elimine nimewo a, m ap fè l san nimewo. M ap pran inyore, m pran inyore, nou kapab wè l ap mache la, egzakteman. Lè mwen fin pran inyore, nou wè li vire nòmalman. Yo di m examiner les informations de votre compte, vous pourrez utiliser cette adresse email pour connecter plus tard. Ok? La m ap fè swivan. N ap tande bri, nou va eskize m paske gon machin k ap vann la, se devan lari a m ye. M panse ke bri an parèt, nou kapab eskize m. E wè li sa se enfòmasyon yo. Konprann? Enfòmasyon yo. Lè w rive la nan enfòmasyon yo, w ap fè asepte. L ap mache, depi w fin asepte, l ap mache. Ou menm sa pral depan de jan nèt ou ye. Li kapab mache pi rapid, m pa konnen, mwen menm sa pral depan de jan nèt ou ye. L ap mache la. Apre sa, jan w wè l la la, tout bagay fini. Ou pral gade la, tout bagay fini. Tout bagay fini. Tout bagay fini. Kont lan fin kreye, pa gen anyen ki difisil. A vle di ke yo toujou di, wè tout sa m ap pase a la, tout se kont mwen genyen, men yo. Tout se kont mwen genyen, tout se kont mwen genyen, tout se kont m genyen, sa k fè mwen pa pran nimewo telefòn nan, tout kont sa yo se sou nimewo a yo ye. Li deja gen twòp kont sou li, yo p ap ba l pase. M vle nou konprann mes amours. M vle nou konprann mwen, sa m ap esplike nou an. Dakò? M panse ke tout moun konprann. Tout moun ap ka kreye plizyè kont sou telefòn yo. E ou menm ki vle genyen plis kont, ou wè jan m sot fè demach la pou m kreye kont sa, se konsa w ap toujou kapab fè pou kreye plizyè kont sou telefòn ou. Konsa w ap kapab kreye kantite kont ou vle. Jan w wè m sot fè a, w ap kapab kreye kantite kont ou vle. M ap tounen dèyè paske mwen fini e m swete tout moun konprann. M swete videyo a te enpòtan pou nou. Videyo a rive sou nou. Tout moun konprann demach m fè yo. Tout moun ap ka kreye yon kont. M pral montre nou si m antre sou YouTube mwen m ta vle konekte sou kont m sot kreye a. M pral montre nou kòman m kapab jere sa. Ann ale. M antre nan aplikasyon YouTube la. YouTube. Si m ta vle konekte sou kont mwen apèn sot kreye a la. M pral konekte sou li menm, m pral met channel, m pral konekte sou li. M pral fè chanjman de kont pou m konekte sou li pou nou kapab wè kòman sa mache. Mwen sou YouTube la aktyèlteman. Pa bliye tou, channel YouTube la, se Don Renan TV Production pou pase banm love la sou channel la, silvouplè. Don Renan TV Production, pase banm love la sou channel la, kite yon grenn abòne epi yon like, yon kòmantè, yon pataj ka fè m byen si w renmen travay la. Wè la, kote ti flè sa parèt la, si w pa gen foto, premye lèt nwa ap parèt la, si w gen foto, foto ap parèt. M ap klike adwat telefòn nan. M klike la. Lè m fin klike la, m ba li la. Swiv wi zanmi m yo. Mwen vle tout moun konprann. Mwen vle nou tout ka fè sa m ap fè a. Paske gen moun ki konn ap di m, m pa konn kòman pou m kreye plizyè kont sou telefòn mwen an. Gen moun ki ta renmen gen 2 chanèl, gen moun ki ta renmen gen 3 chanèl men l pa konn kòman pou l kreye kont. Gade la, nou wè kont mwen yo, men yo la. M pral chache kont mwen apèn sot kreye a pou m kapab konekte sou li. Pou mwen kapab konekte sou li. Dakò zanmi m yo. Pa bliye mwen di nou mwen gen anpil kont sou pa m nan. N ap pran ti pasyans paske m ap chèche l pou mwen kapab montre nou. Dakò zanmi m yo. Men, Men kont mwen sot kreye a, nou wè li? Li pase anba nèt paske se anba nèt l ap ye. Men ni men kont mwen sot kreye a. Men kont mwen sot kreye a. Wè la kounye a m ap konekte sou kont m sot kreye a. M gon sèl mwayen trè senp pou m konekte sou li an, m annik fè klik. M konekte sou li wi. Nou pral wè kounye a e fot wè la. Pa bliye m te di nou se Botifa. Nou wè l B a gentan moute la, li se premye lèt nou an. Nou wè l gentan moute. Kounye a la, pou mwen soti, lè m bezwen soti sou li ankò, lè m bezwen soti sou kont sa pou m konekte sou yon lòt kont, m ap klike sou menm foto pwofil la la. Klik. Sa vle di pou moun ki bezwen fè sa yo, m tou fè l pou nou. N ap wè la, depi nou klike la. Wè li? N ap ka konekte sou kinenpòt lòt kont nou gen sou telefòn nou an, sou lòt chanèl nou, m pa konnen sa l ye a. Men mwen menm nan ka pa m nan, m ap kite l sou kont m fèk sot kreye a, epi m retounen. M ap fè bak. M ap fè bak. Mwen kite YouTube paske mwen fini. M ta swete tout moun konprann. M pral fè yon dènye ti pase pou m montre nou demach la. M p ap refè kont lan non. Tout moun wè sa k ap fèt la. M pral fè pou m kapab montre nou demach la. M panse ke m swete tout moun konprann, tout moun alèz. Wè la, m di nou n ap antre nan paramèt telefòn nou an. M antre nan paramèt. Lè m rive nan paramèt, m desann, m ale kote ki make kont e sovgade a, kote ki gen ti kle a, m klike ladan l. Lè m klike ladan l, premye opsyon anlè a, se li m ap pran ki di kont. M pran li. Depi m fin pran kont, l ap moute konsa, m ap desann. Lè m desann, m desann, la a m ap vini kote ki di, ki gen siy plis la, ki di ajouter un compte. Kòm mwen pa pral kreye yon lòt kont, mwen kite l la, m swete tout moun konprann. Mèsi mes amours, e m espere nou konprann. Kòmante, like, pataje, di sa w pa konprann nan. Ou menm ki gen pwoblèm ak chanèl YouTube ou, voye di m sa, pou nou kapab ede w, pou nou kapab avanse. Mèsi bokou. Ou menm ki ta renmen anrejistre yon videyo menm jan m anrejistre pa m nan la, ou kapab di m sa. Ou ta renmen rekòde yon videyo konsa,